Bonswa. Aprè midi a nou gen avèk nou yon bèl demwazèl, a raple nou an Repiblik Dominikèn sou plas Duarte. Madmwazèl bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Ok. E n ap vini dirèk. Kisa ki pouse w de vi ke n ap mennen an? Kòman yo rele vi sa ankò? Vi lari, vi jenès. Vi lari, vi jenès. Ok, ok. Kò, èske ou ka bay plis eksplikasyon de sa w di a? Wi. Ou konnen pafwa, moun manke repons, bagay pou fè, aktivite nan men w. Defwa ou gen timoun tou, fò w travay, fò w ba yo pou viv. Ah, ok, ok. Men, e an reyalite, lè w di vi jenès, e sa vle di, ki sa l vle di? Èske vi yo rele, e pa lesbyèn non, vi. Vi ou tankou ou sot avèk nèg la, nèg la peye w. Ok. Ou fè kòb ou avè l. Ok, men lè w di pale de kòb, konbyen kòb, èske ou konn jwenn, èske ou konn pase yon jounen ou pa fè kòb? Wi. Ah, ok, ok. Men pa semèn, konbyen kòb ou evalye ou ka fè nan yon semèn? Nan yon semèn, si m ap evalye, m ka fè yon 8000 goud pa semèn. 8000 goud, 8000 goud. Men a 8000 goud sa, kisa w fè avèk li? Wi, m ap achte bagay met lakay mwen, m ap bay pitit mwen, m ap achte manje, m ap fè sa pou fè, m ap fè yon rezèv. Ah, ok. Lè w fin peye kay, ou peye kay ou, apre sa, men poukisa, si chak semèn ou fè 8000 pèso, poukisa ou kontinye ap fè vi sa? Ou te ka pran ou fè yon biznis. Poukisa ou kontinye ou Kòb sa gen anpil responsablite sou li. Se ti kòb sa fò ou fè tout bagay ladan l, gen fanmi ou, gen pitit ou, gen kay, gen pa w ankò. Ah, ou okipe fanmi nan sa, hein? Gen tout bagay. Non, si w fanmi ou tankou pitit ou nan men paran ou. Ki kote? Ki kote? Isit nan Repiblik la. Ah, ok, ok. Men èske lè w konn rive, tankou ou konn fin negosye ak yon gason, ou fin al kouche avèk gason an, èske yo konn vle pou yo fè plis tan? Wi. Sa rive, men kisa ki fèt? Èske plis kòb yo ba ou? L ap ba ou plis kòb. Men si l pa vle ba w plis kòb? Si l pa ba ou plis kòb, w ap bay vag. W ap bay vag, ou oblije asepte? Oblije. Ou oblije asepte kontinye kouche a oubyen? Non, si l ap mete, ok, si l p ap mete, non. E si l rale kouto sou ou? Non, si l rale kouto, mwen m ap rale kouto. An, ou gen kouto tou? Kote kouto, kote ou pote kouto a pou l pa wè? Nan valiz mwen. Ah, men ki kote? Lavi a se konsa l ye, ou pa ka kite yo touye w, fò w defann ou. Men ki kote kay la ye? Nou gon kay. Non, isit la gen otèl. Otèl, gon otèl pou sa? Tankou gason peye otèl li oubyen? Gason peye. Li peye otèl la e ou menm, epi ou menm, ou L ap ba w sa l ap ba ou an, epi li menm l ap peye. Ah, ok, ok. Men gason peye avan? Wi, avans. Ok, ok, ok. Men kisa ou ta renmen? Kilè ou konte kite vi sa w ap mennen? M konte ke Bondye ka ede mwen rapidman. Ya, ou konn panse Bondye ka ede w, men, e ou konnen si toutfwa ou jis rete kontinye, si toutfwa ou pa vle al jwenn Bondye, se jis pran desizyon epi pou kite vi a. Wi, m ap pran desizyon an. E men m swete ou pa pran desizyon sa twò ta, avan li twò ta. Ou konprann? M swete w kite vi a, wi. M ap fè sa. W ap fè sa? Enben ok. Kisa w ap voye pou jèn ou wè k ap mennen vi yo e jan de vi sa pou yo pa. Pou yo travay avèk tèt, pandan yo la, bat pou yo fè yon ti kòb, jere sa pou yo jere, epi pou yo retire tèt yo paske nou pa ka ret nan sa tout tan. Ret nan sa. A di se pa bòn konsyans. Se pa bòn konsyans pou fè sa. Si toutfwa yon moun, yon gason an k ap gade videyo a, li ta renmen ede w, oubyen li ta renmen renmen w, li ta renmen chanje, e èske ou kapab, èske ou an mezi pou kite nimewo w? Wi, 29 336 07 20. 20.